Jan bagay yo menm. Machin ap moute desann. M pa janm ka jwenn yon moun moun. M pa janm ka jwenn yon moun menm menm menm. Sa w ap plede fè bri la. M pa janm ka jwenn yon moun menm. Sa mwen pa M pa konn sa bagay sa yo non. E pa pou dat m la, m pa janm ka jwenn yon moun menm 50 goud m ta fè, m ta fè depoze anba lavil la. M ta fè yon 50 goud. Ou konn sa m prefere wi. Kòm li gon dam ki rete andedan la li toujou renmen soti. Bay fè yon vire pou mwen. Si m pa wè dam nan mesye. Jan m santi m bare la, e menm gazolin prèske pa gen. Men ok, bon, fò m deplase m. M bezwen anba la, m pa gon goud nan bouda m. Kòm mesye a te di konsa pou m te kote anba lavil la, anba bò pye mango a. Kòm tou, m ap kanpe deyò a la, si m jwenn yon moto k ap pase, m ap pran moto a, li konnen paske mwen m pa gen kòb. E non, li te di pou m ay kote. M pral kanpe deyò a la pou m tann yon moto k ap pase. Bon, taksi ap vini la, m pral kanpe deyò. Ey! Wi non, madam. E, di m non, e anba lavil la m ap prale wi, bò pye mango a. Anba lavil la, bò pye mango a? Wi. Men la pa chè non, 50 goud se pa w. Ah, ok, byen dakò, n ap prale. Ou gen kòb sou ou, madam? Wi, m ap peye w wi, m pa t ka kanpe pou granmesi. Sèlman, madam, ou wè moto a, menm gaz li pa gen. Men gaz pa gen, paske m konnen gen nan nou, lè nou moute moto konsa, nou toujou pran pòz nou gen kòb, n ap konn rive kote epi nou pa gen kòb. Oh, oh, m gen kòb, m te ka kanpe pou granmesi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ann ale non. Tann mwen, tann mwen, men vye moto a menm plen, menm kranke pa vle kranke nan men nou, tèlman vye moto a kòmanse kraze, m p ap ba, mwen m p ap ka ba moun moute san nou pa gen lajan. Anlè kout moun sa bay la mesye pou mwen fè yon 50 goud nan mesye la. Moto pwoblèm ye kounya la. Ah Jojo! Oh, sa k gen la menm? Ah monchè. Sa k gen la menm? Gen la anba lavil la m ap desann la wi. Anba lavil la m ap desann la menm. Monchè anlè kout moun sa ap bay la menm mwen si te ka pran 50 goud m desann anba lavil la baz. Èske ou ka desann avè m? Dam sa m pral depoze anba la. Wè ti moun sa ka pran pòz pale pran la. On frekan wi. Vòlè yo panse ke w ale. Fò di m bout patat wi. Men anben monchè nou pa gen pwoblèm. M ka depoze anba lavil la. Men malgre vi moto a pa twò bon. Ban mwen si m ta plen li. Pa gen pwoblèm non baz la. Ok men. Ban m depoze manmzèl anba. Pa depoze la. Mèsi anpil wi papa. Pa gen pwoblèm. Ok. Kòb mwen, kale m kòb mwen. Oh, fon ti kanpe la. Kale m kòb mwen, madam. Paske genlè nou konnen se dlo moun met nan moto yo pou moto kouri. Oh, sa gen yon pral anpil la. Fon ti kanpe la. Pa gen pwoblèm, menm gen 2, plis ke 2 minit la, plis ke 2 minit. Pa gen pwoblèm non. Kòm ou pa vle peye m, mwen m pral rele moun nan ki ka fè m, ki ka fè w peye m. Kisa misye gen la? Pa gen pwoblèm. Mèt poze w madam, poze w madam. Madam poze w madam. Mizè nou la. Li pral rele moun. M deja konnen misye ap fè, si li pa vle, mèt poze w, mèt poze w. Pran ankò, sa l gen la? Nou frekan twòp. Sa di w pa t ka fè m kado ti boulin? Madam, silans madam. Alo. Baz sa k pase la menm? Ou konnen nou la n ap swiv patnè. Ebyen ok, fon ti rive bò kote m nan, bò anba pye bwa, bò pi ba pye mango anba lavil la. Rive la m pale w silvouplè, si w pa twò barase. Paske m deja kòmanse mèt atè a. Ebyen ok, m ap tann ou. Ok. Ou pral peye m kounya la? Peye m, peye w la menm. Men miche, men e pa men l ap pale tou. Oh! Yeah. Sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Ou poze. Ya sa k gen la menm? Monchè, pwoblèm ki gen la, se dam sa. Se frekan sa. M pote l sou ti moto m, ou konn ti moto a pa menm twò bon menm. M konn sa menm, m konn sa menm. Menm gaz m pa gen, vye ti moto, vye ti moto boule gaz ye. Manzè pa vle peye m. Ba m deja konnen se sèl ou menm ki ka fè peye m, m rele w la pou fè peye m. Li pa vle peye w. Ou pa t ka fè m kado woulib? M te fè w kado woulib. Madanm peye m, e peye mesye a pou l ale fè wout li. Mesye a pa t ka fè m kado woulib? Ou pa peye mesye a? Mwen se ou pou di m sa pou m fè. Èske w ap peye mesye a? Èske se ale pou m ale w ap degaje w avè l ou konn se. Èske w ap peye mesye a wi oubyen non? Jojo mwen ale. Ebyen pa gen pwoblèm non. Mwen ale, m ap jere w. M ap jere w apre. Mwen ale. Ok, pa gen pwoblèm. Madanm. Nan kòb la m pral ba w l ap jere non. Se nan kòb la ou pral ba l l ap jere. Mwen madanm kote w la madanm. Mwen m pa janm pran presyon non. Madanm m pa janm pil pa ansanm avè w. Degaje w pou ban m yon plimen yon fwa. Kòman pou m ba w yon plimen? Si w pa ban m plimen an kounya a men pase. Mesye a pa t ka ban m yon woulib? Si w pa vle ban m plimen, m ap pran jan m vle wi. Ti mesye a pa t ka ban m yon woulib. Madanm, ti lavo. Si w pa ban m plimen an, kawo yon kote la, kawo kote la, ban m plimen yon fwa. A vin radote ban m. Pa la, pa la, pa la. Ban m presyon la. Ou vin fè moun nan poto vin nan bay sa la, avèk on simen. Bonjou non. Son bagay ka fè makak ou fin touche. Epi madanm, aprè de jodi, depi ou pa gen kòb pou bay moun, ou pa sipoze fè moun fè kòve konsa ankò. Li pa t ka ban m yon woulib. E pa Jojo menm kite moto la la, malgre misye vin dèyè moto la, m vin fonksyone la. Ye Jojo. Ya ou mò te kite moto a, ou mèt vin dèyè moto a wi. M pa konn se kèk bagay ou te bliye mwen te kite moto a, mwen vin dèyè moto a, m ap tann ou menm kote a. M ap di w tout sa k ap pase. Dakò, dakò. An prèske rive. Oh! M pa te kite moto a menn. Wi monchè, ou ban m sèvis. Ah monchè, ou konnen menn. Ou pa gen pwoblèm. Aprè, m wè konbyen kòb ou te pote mande vin la? M pa t pote pou anpil kòb non, 10 dola. M ap ba w, demen si Dye vle m ap ba w 100 dola. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, m pa ka manke w menm. Pa gen pwoblèm, monchè, son ti fè m te di ak madanm nan. Ah, ok, ok, dakò frè. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ya, ya. N ap pale tande. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ok.